Bon lizay tout konpatriyòt parèy mwen yo. M vin pale ak nou maten an kòm lidè politik, kòm sitwayèn, men tou kòm manman. M fè konsta ke kovid 19 sa parèt nan peyi a tankou yon pen beni pou pouvwa an plas la. Yo ap mal jere opinyon an, yo plis mete panik pandan y ap kreye anpil konfizyon, tan pou yo fè l menm jan ak kèk peyi k ap chèche pi bon mwayen kominikasyon chak jou pou ede moun chèche solisyon nan tèt frèt. Nou bezwen plis konsètasyon ak matirite politik ke moman sa egzije pou rive jere sitiyasyon sila. Donk, m vin pale ak nou, ak pouvwa a tou byen antandi, pou m di nou, sa mwen pral di la yo se dènye enfòmasyon ke nou genyen sou viris la e ke yo ka chanje nenpòt ki moman. Jan ki pi fasil pou nou pran viris kowona se goutlèt k ap soti nan bouch yon lòt moun ki tonbe sou nou oubyen sou yon objè. Se nan manyen figi nou, manyen kote n pa bezwen manyen. Donk si nou kapab, n ap itilize lòt pati nan kò nou pou nou evite mete men nou tout kote, sou pòt, sou wobinè, sou machin, elatriye. N ap itilize pye nou, n ap itilize kout bra nou pito. Epi lave men nou byen ak savon oubyen ak dlo ki gen klowòks si nou pa gen savon. Premye bagay la se konnen ke viris la lou. Li gen yon seri de distans li pa ka kouvri. Mwayèn nan se 1 mèt 50 a 2 mèt. E kòm li lou, lè li anlè a, li oblije tonbe atè. Dezyèm pwen an, si sistèm defans kò nou pa an mezi pou li konbat viris la, ayayay, medikaman p ap fè anyen pou nou. E poko gen medikaman avèk kantite sifizan moun ki itilize medikaman sa a deja pou nou ta di ke gen medikaman pou maladi sa a. Kote maladi sa a fè anpil ravaj nan peyi Itali, se paske popilasyon zòn sa a granmoun anpil. Donk nou dwe konnen ke ak laj epi lòt maladi ki gen deja nan kò w, ak yon sistèm sante ki pa egal pou tout moun, se bagay sa yo wi ki eksplike gen tout lanmò sa yo an Itali. Donk, si nou malad, m vin mande nou kontwole maladi n genyen pou nou ka bay kò nou plis chans pou li konbat viris la si nou ta rive enfekte. Si nou santi kèk sentòm kankou fyèv, tous, kò kraze, se bay kò nou 15 jou pou li jere sa. Kòm li bay lafyèv, meyè medikaman pou moman sa a se parasetamòl pou fyèv la pa twò wo, evite kontamine lòt moun, rete lakay nou e itilize kout bra nou sitou lè n ap etènye. Aprè sa, kòm Ayisyen, Ayisyèn nou, nou konn fè remèd pou grip, n ap pran ti remèd natirèl nou, n ap fè te ak jenjanm, avèk kanèl, ten, epi n ap sikre l ak siwo myèl, san m pa mande nou fè twòp eksè. Pa kite pwopagann ak anpil nouvèl fè tèt nou cho. Tout sa k ap afekte nou emosyonèlman, li pral fè nou chèche sentòm maladi a tout kote nan kò n. E se gade n a gade, menm si viris la pa rantre sou nou, laperèz sèlman ap fè nou santi tout sentòm yo. Donk, ann rezime, kenbe tèt la frèt, lave men nou byen, evite itilize yo si nou pa bezwen fè sa. Si nou pral yon kote ke nou ap gen moun tou pre nou, on mèt konsa, mache ak mas pou n evite enfekte dirèkteman. Jèn yo sitou, fon ti mete telefòn yo de kote pou n ka dòmi, byen dòmi. Granmoun yo tou wi dayè. Paske dòmi byen bay sistèm ou defans pou pwoteje tèt ou. Si nou deja gen kèk lòt maladi, pa fè neglijans kontwole yo ak medikaman doktè te ban nou deja pou kò nou kapab gen repondong pou l defann li. Mèsi paske n te tande m. Men, yèswa nou tande w tou Prezidan Jovenel Moïse. M ap di w Prezidan Jovenel Moïse ou pa pale non ak asirans yon chèf leta ta dwe montre pou l bay garanti pouvwa l la pre vrèman non pou pran popilasyon an chaj. Nou, m panse ke w te dwe fè nou konnen konbyen tan malad sa yo gen depi yo rantre nan peyi a. Èske yo gen plis ke 15 jou? Sa ta bay yon lide sou kantite moun ki kontamine. Nan ki zòn yo ye? Sa ta vle di nou tou, ankenn mezi pa t pran pou te mete moun ki sot nan peyi kote viris la ap fè ravaj deja an karantèn. Kijan otorite yo ap retrase tout moun ki te nan menm avyon ak 2 moun sa yo ki malad la yo? Èske nou dwe gen konfyans nan kapasite pouvwa sa a pou l bay repons apwopriye yo? Se sa wi k preyokipasyon nou la a. Se pou sa m ap mande tout frè m ak sè m k ap tande mesaj mwen an, Se nou, wi, ki pou pran tèt nou an chaj. Se nou, wi, ki pou pran repons lan, se nou ki pou bay tèt nou li, wi. Kòm lidè k ap reflechi, m ap di pouvwa a, nan konferans yè swa a, nou lage nan kòlèt nou on kokenn nouvèl konsa ak anpil mezi ki soti nan konsèy minis yo. San nou pa konnen kisa pèp la pral manje. Nou pa di nou sa. San nou pa di nou ki mezi ekonomik n ap pran. San nou pa di nou tou, èske n te fè konsètasyon? Konsètasyon avèk plizyè sektè kankou sektè relijye a, sektè biznis lan, sektè sendika nan faktori yo, pou te pèmèt ke nou sòti ak repons apwopriye yo e nan tan ki nesesè tou. Nou pa di nou tou kouman nou pral soulaje tout kouch sosyal yo. Kisa nou pral fè pou moun ki nan prizon yo, pou moun ki nan azil kominal yo, pou peyizan yo ki nan seksyon kominal yo. Ak mezi n ap pran yo, kouman n ap touche moun sa yo, kategori sila yo? Nou lòk peyi a san konnen ki jou n ap delòk li, n ap louvri l. Se wòch wi nou voye moun al manje mesye dam. Frè m sè m yo, m ap kite nou sou pwen sa ki enpòtan anpil pou mwen. Mezanmi, pèsonn, pèsonn pa ta swete malad. M ap denonse konpòtman moun k ap menase moun ki malad yo, moun ki kontamine yo. N ap denonse nou tou moun ki bezwen kraze espas karantèn yo. M mande nou solidarite nou chak silvouplè, solidarite, se frè n ak sè nou ki malad. Fòk otorite yo pran dispozisyon pou pwoteje moun yo, pou pwoteje sit yo tou. Mèsi. Pandan m ap redi nou ankò frè m ak sè m yo, lave men n, pwoteje tèt nou, pa sòti san bezwen, priye epi veye kote n ap mete men nou. Mèsi ankò. Se te Edmond Supplice Beauzile. M te kontan paske w te ban m yon ti tan pou tande m. A la pwochèn.